Bonjou lemond, bonjou chak fanatik ki toujou ap sipòte nou sou chanèl sa, nou diw felisitasyon, kouraj ki fèt ou toujou ap sipòte nou. E nou parèt jodi a nou vin baw enfòmasyon sa nou gen pou ou kap devlope e de afè mesye Kenya yo ki antre nan peyi a. Bon, nou konnen tout moun wè mesye yo antre, jodi a nou te wè e premye minis lan ki tal rann mesye yon vizit nan baz yo avèk tout chèf de lapolis la ki tal rann mesye yo yon vizit nan baz yo. Se pwen sa yo nou genyen pou n devlope pou ou ki kote premye minis lan li t al rann yon vizit avèk mesye Kenya yo ki antre nan peyi a avèk tout chèf de lapolis la yo t al rann mesye sa yo yon vizit. Se pwen sa yo nou genyen pou n devlope pou ou, nou di w rete branche n ap toujou tounen ansanm avè w pou n ba w tout sa k ap pase nan Repiblik Dayiti kòm aletranje. Ok mezanmi nou te di ke kote premye minis lan li t al rann yon vizit e avèk mesye Kenyan yo e kote yo ye nan baz yo, bon nou wè e premye minis lan li t ale, e kote nèg yo te an mouvman, e sòlda yo te an mouvman ke premye minis lan t al vizite yo, e nou ta di chèf de lapolis la tou li al vizite nèg yo, e bon nou ka di solisyon mezanmi, se nou k pou chèche solisyon, se pa solisyon k ap vin jwenn nou. E konsèy n ka pote pou mesye ki gen zam nan men yo, si nou wè gon fòs lame ki antre nan peyi a, nou wè nou ka depoze lèzam, se depoze l. Pase si nou pral kanpe tèke tèke avèk nèg yo, kòmsi di mesye yo ap mouri se vre, men y ap tiye anpil, ak gen anpil beny de san k ap fèt anndan peyi a. Ou konprann? Sa vle ke nou menm, nou pa janm pa pale, paske nou toujou prè pou nou pot konsèy, e nou toujou di sa k rele priz de konsyans lan fò nou pran l. Ou konprann? E nou di, lè mesye yo vin parèt nan peyi a, si se yon ranfò yo pote pou yo bay peyi a yon ti kal sekirite, an nou depoze lèzam. Ou konprann? An nou depoze lèzam, paske m swiv sou rezo a, anpil moun k ap pale sou rezo a, y ap pale de mesye yo lèd, bagay, sesi, sela. Se pa sa ke nou ap chèche, se pa solisyon sa n ap chèche, se lapè n ap chèche. Ou konprann? Se lapè, tèt ansanm, se sa ke nou ap chèche sou rezo a. Ou konprann? E sa se PM nan avèk tout chèf de lapolis la ki te vin fè vizit sa. Nou, jan nou te di w nan mesaj la, li te vin fè yon vizit ansanm avèk e mesye yo vin wè kòman e travay la ap fèt. E nou di, bon, mezanmi, e sa k rele tèt ansanm nan, se li pou nou preche. Ou konprann? Lapè a, se li pou nou preche. Konprann? Se tèt ansanm pou nou wè, e men PM nan, e sa e chèf de lapolis la, e se tèt de lapolis la ki la, ki vin pote sipò l tou bay mesye yo, konprann? E nou di mezanmi, menm jan nou toujou di l, Babekyou, Izo, Lanmò 100 jou, Ti Lapli, Jeff Kanaran, e tout mesye ki gen zam nan men mesye, ann chèche yon lapè. Konprann? Si te gen lapè, pa t ap janm gen lòt etranje k ap vin antre nan peyi a. Konprann? Si te gen lapè, menm ke nou menm nou se youn nan moun ki te pale kont e pou Kenya antre anndan peyi a, nou te kont. Konprann? Nou se youn nan moun ki te kont Kenya k ap antre anndan peyi a. Nou te kont li. Men nou menm, kòm si nou pa wè se sa k fèt, nou wè kòman nèg yo kanpe, nou oblije, e n ap di w ret swiv kote PM nan li menm l ap fè diskou li, l ap fè yon deklarasyon, se di ke nou ap swiv byen ansanm avèk mwen, rete branche. Konstate mesye yo la, se premye kontenjan an, yo pare, yo solid pou yo akonpaye e sipòte estrateji ayisyen pou nou reprann sekirite nou, kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil. Nou wè mesye yo la, yo deside, yo detèmine. N ap remèsye ankò le Kenya, prezidan kenyan ki pran angajman pèsonèlman pou l sipòte nou, pèp kenyan ki kanpe dèyè nou, ki kanpe avè nou. Se yon bagay remakab, evidaman tou. E doktè Jouma li menm ki fè vwayaj la, sot jis lòt bò a, plis de 12 mil, yon vwayaj eksesivman long pou l vin la avèk nou, pou l konstate. Donk mwen menm, m kwè ke nou a la vèy d'un nouveau départ. M ap mande popilasyon ayisyèn nan pou l ret vijilan, pou l ret konfyan. N ap travay avèk patnè nou yo. Nou gen angajman tout patnè nou yo. Nou gen plizyè peyi ki pral fè pati de kontenjan ki pral vin sipòte nou yo. Nou gen plizyè nasyon ki angaje a nos côtés pou nou reprann peyi nou. Donk, n ap avanse. M vle popilasyon an kontinye gen yon ti pasyans. M vle ke l ret vijilan. N ap avanse. M te vle nou konstate nou menm ke aparèy la an mach, n ap avanse, n ap reprann peyi nou, kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil. Swa fè chif la, m ap mande nou pou de kesyon de sekirite evidan, m pa tèlman enterese pou m di konbyen moun mwen genyen. Se vre? pou dè rezon de sekirite. Men m ka di nou ke l trè siyifikatif e m ka di nou ke nou deja pran dispozisyon pou ke regilyèman chif la monte jiskaske nou gen kapasite pou n genyen pou n sipòte lapolis la. An se ki a trè a jan nou menm n ap trete fòs de polis nou, nou deja an diskisyon avèk DG lapolis la pou n pran tout dispozisyon pou ke polisye nou yo gen tout sa yo bezwen pou yo kapab fè operasyon yo. N ap gade tout, nou remete tout bagay sou tab la pou n wè kòman nou ka asire nou ke polisye nou yo gen kapasite, anviwònman, sipò e apui yo bezwen pou yo kapab fè travay. Fò m di w operasyon pa t janm sispann. Polis nasyonal la ap travay 24 è sou 24. E pa pli ta ke yè, m sipoze ke w gen eko ke n ap travay. Donk, m ta vle nou konprann sa e m ta vle l klè. Polis nasyonal nou avèk lame Dayiti ap travay. Se konsa ke nou sekirize ayewopò, se konsa ke nou sekirize lòt sit, se konsa ke n ap arete, nou kenbe bandi yo sou la defansiv, nou pa t janm sispann travay. E nou vle rekonèt efò mesye polis nou yo ki pèdi lavi yo paske y ap eseye pwoteje e defann pèp ayisyen. Sa k pral rive kounye a, se vre, n ap bay polisye yo plis kapasite. Ou te la, ou wè, nou gen 455 nouvo polisye ki pral jwenn fòs espesyalize yo. N ap kontinye prepare tèt nou. E jodi a, avèk apui sa, premye seri dapui sa, e apui k pral vini yo, n ap ankò. Mezanmi, nou wè kote nou te kite nou ap tande deklarasyon PM nan, kote PM nan t ap pale. E nou menm nou toujou di w sou chanèl sa, chanèl ou renmen tande anpil la, chanèl ou renmen ki pou ba w enfòmasyon an, nou toujou fè bagay yo avèk tout prensip, avèk tout disiplin, avèk rezèv youn pou lòt, respè youn pou lòt. Enben, menm jan chanèl sa ap fè travay la ansanm avèk nou, l ap chèche enfòmasyon pou l pote pou nou. Enben, se menm jan tou, nou menm pou n ede l fè travay la. Konprann? Nou fin kite w tande deklarasyon PM nan, menm jan nou te di, e chèf lapolis la, tèt lapolis la te la tou. Sa vle di ke nou di w la, rete branche pou n tande sa k ap di yo. Nou te di nou sa nan mesaj la. M poko tande deklarasyon PM nan. Enben, n ap di w, ou menm k ap sipòte nou, ou menm k ap pote sipò a ba nou, pote l ba nou. Ede nou fè travay la. Ede nou pataje videyo a. Ede nou abòne, like. Lè sa a, nou menm, travay la ap fèt pi fasil. M ap jwenn plis kouraj, m ap jwenn plis pòtinite pou m chèche tout enfòmasyon pou m founi nou. E n ap di w abòne, like e pataje videyo sa a. Ou menm k ap sipòte nou. Pataje l e like. Epi n ap tounen avèk yon dezyèm videyo pou n fè w konn sa k ap pase.